M renmen santi m konsa. M renmen santi m jan m ye la. Natirèl. Ke m pa gen pou m strese tèt mwen pou twòp bagay. E m santi m byen paske m gen mwens pè, m gen plis valè, m gen mwens dlo nan zye e m gen plis espwa. Espwa m yo anpil. M vle w konnen ke pè egzakteman se yon bagay nou gen pou nou viv avè l. Se pa yon bagay ki gen pou l ale, ni gen pou l disparèt. Men lapè se yon envite ki nan vi nou. Nou ka deside lè nou vle l ale ou lè nou vle l rete. Nan ka pa m, m pa vle ekspilse l. M vle rete. M jis vle pou prezans li parèt mwens nan vi m. M pa vle pou l twò, twò prezan konsa. Kòmsi, tankou pou m ap pede santi pè a. Non. M pa vle pou m ap toujou ap santi l respire bò kou m. M vle pou l la paske wòl li enpòtan nan lavi m. Prezans li fè m konnen kiyès mwen ye. Prezans li fè m sonje ke m vivan. Prezans li fè m sonje ke m gen bagay pou m kontwole. M gen plis prekosyon pou m pran. M s on imen. M ka twonpe. Se sa prezans pè nan lavi m fè m konnen. Men, se pa ke l prale. Pa lite pou retire lapè nan lavi w. Pa lite pou ekspilse l paske alafen ou p ap ka ekspilse l. Men, ou kapab kalme l. Ou kapab viv avè l e kite l anba kontwòl ou.